Dominiken ap depòte Ayisyen nan Sendomeng, bagay sa fè aktyalite, ok. So, men onètman, kite m di nou, se yon viza ke nou gen nan men nou, ok, yo ban nou pou 1 an, ke se yon viza touris. Nan règ dominikèn, yo fè konnen ke nou ka pase de 1 jiska 29 jou nan peyi a. Sa vin fè ke a chak mwa, gon seri moun ki vin parèt ilegal. Men kite m di nou, gen moun ki fè l, e mwen menm Francesca, m poko fè l, e m pa konn si m ap fè l tou. Antre nan lojik tcheke chak mwa. Ok? M gon paspò leta ayisyen ban mwen, anba mizè, paske m konnen mizè m pase anvan m te resi jwenn paspò sa. Ok? Ki valid kòmsi pou 10 an. So sa vle di ke lè m vin Sendomeng, m pral antre nan lojik chak mwa al tcheke kounya pou m gaspiye yon paj sou paspò a. Aprè yon nonb de tan, paspò a pral fini. Kounya m pral oblije tounen Ayiti pou m al refè paspò. Pandan pa gen biwo, pa gen sesi, anyen p ap fonksyone. Èske nou konprann bagay sa kòmsi se yon reyalite li tounen la a, ki trè tris? Èske nou konprann bagay sa? Kounya lè m pral bezwen mete yon èg, ou konprann, yon bon ti viza, ou konprann, ki petèt akseptab, m pral bezwen gen yon èg sou paspò m nan la, m vin pa ka genyen l paske paj paspò m gentan fini. Lè pou m ta tounen al renouvle paspò Ayiti, m pa pral jwenn sèvis epi m pral pase yon lòt mizè ankò. Ban m di nou yon bagay. E Ayisyen se moun ki ede Dominiken fè anpil pwofi nan Sendomeng. Si yo pa engra, yo ta sipoze di l. Paske nòmalman, se nou menm yo fè peye kay pi chè. Ok? Anpil nan nou lè nou vin bò isi a se nan rezidans, ok, nou rete. Pi piti kòb nou peye yon rezidans se 16 a X mil peso. Sa vle di 16 mil, 17 mil, 18 mil peso. Lè w pran kòb sa a, ou evalye l an dola. So sa vle di ke li ba w yon afè de 300 oubyen 320 dola ameriken pou w peye yon kay pa mwa. W ap peye yon entènèt ki ka petèt nan 50 dola. Sa fè, ann di 370 dola. W ap peye kouran ki bil ka moute sou tèt ou pou nenpòt 50 dola ankò. Sa gentan ba w yon total de 420 dola. Apre sa, fò w jwenn yon 200 dola pou fè yon makèt met lakay ou, paske anpil nan nou se nan ole nou fè makèt, ok? Donk, fò w jwenn yon 200, yon 250 dola, at least pou mete kèk ti bagay lakay ou pou fonksyone. Ok? So, sa gentan fè yon pakèt kòb. Pandansetan, nou p ap travay okenn kote. Chak mwa pou n jwenn kòb sa pou n ap bay. Apre sa, pou n jwenn 20 dola pou n ap peye tcheke, 20 dola ankò, m tande 40 dola pou peye al sou fwontyè a, 40 ankò pou tounen. E fò w gen yon 20 dola lanmò ankò pou manje, sa gentan ba w yon total de 120 dola. Adisyone sou tout sa m sot di a la, omwen fò ta gen yon 1000 dola nan men w pou fonksyone chak mwa. Pandansetan, nou pa rantre kòb okenn kote, nou pa fonksyone. Ban m di nou yon bagay. Antouka, felisitasyon avèk tout moun ki fè l. Men mwen menm, m p ap fin peye tout kòb sa yo bò isi a pou m a yon paspò nan men m, tout lasent jounen m ap pwomennen sou fwontyè pou m al tcheke. But anyway, m panse se dirijan peyi nou ki pa pran responsabilite yo ki fè jounen jodi a, n ap pase tout kalamite sa yo. Lè y ap pase sou machin yo, pase sirèn, panse se yon bagay serye yo pral fè. Men, gon jou Bondye ap pete fyèl nou, ok? Bizou.